madanm, ou konnen fò nou chache yon chèn YouTube pou nou gade, e nou p ap fè anyen lakay nou, paske fò nou chache yon bèl chèn YouTube k ap fè moun ri, pou nou pran plezi nou tou, nou konnen. Sa w di a e vre, wi, nan pitit. Paske lè nou lakay la, nou p ap fè anyen vre. Nou rete la, nou kouche, nou p ap fè anyen. Ebyen, ann chache yo. E sa pou nou fè lè nou p ap fè anyen lakay la pou nou distrè nou. Ebyen, n ap tann. Bonswa medam. Bonswa. Alò, eskize m paske nou t ap pale, m antre nan konvèzasyon nou. Kòmsi m tande n ap pale de yon chèn YouTube. Wi, n ap pale de yon chèn YouTube paske nou menm la, lè nou lakay nou, nou p ap gen anyen pou nou fè. Ok, alò, j'ai une bonne nouvelle pour toi. Ki nouvèl sa? Alò, nouvèl la se yon chèn YouTube ki ap fè aktyalite nan peyi a ki se Herby Team Production. Ou menm ki poko dekouvri chèn YouTube sa, m swete w al gade l e non an se Herby Team Production, sa vle di li bay egzanp, li bay reyalite, li fè moun griyen dan, sa vle di m ta swete nou pou n al gade l, pou n al vizite chanèl la, pou n abòne, like, pataje. Oh, apa te gen kamera? Alò, ou menm k ap gade nou la, nou swete w pou al abòne avèk paj Herby Team Production an, like, kòmante, toujou sipòte nou paske e sèl meyè fason pou te ka sipòte nou nan travay n ap fè a. Nou p ap di anyen medam? Y ayúdanos también a suscribirnos y darle comentario y deje tu comentario abajo. Y también reforzarnos mucho. Ki sa blan sa yo ap di la? Y diga lo que está mal de nosotros, los que no sabemos, porque es bueno ayudar. Feliz año nuevo y que Dios le bendiga a todos. Feliz año nuevo y lo deseo que lo que ustedes no lograron de hacer en el 2020, que lo logren hacer en el 2021. Feliz año nuevo. No sé qué decirles. Nada más feliz, feliz, feliz año nuevo y les deseo que todo lo que perdieron en el 2021, lo que el demonio le arrebató en el 2021, que lo recuperen en el nombre de Jesús. Sa blan sa yo t ap di la? Kòm mwen menm mwen pa pale lang yo a, je vous souhaite bonne année tout le monde. Bye!